Woy! Brr, gason pa bere bounda, nou met tèt sou bounda, sa lè Chérif konpa. Epi Mackenzie toujou sou fè sa, epi Gati Jurassic ap met mò sou foula. 77. Yes zanmi m, jan ke nou sot tande l talè an la, 2 nèg sa yo se 2 nèg ki vrèman ap mennen nan mouvman drill la an Ayiti. Nan bon reyalite a, ou pa ka pale de driller pou pa site non Bourik de Latalay ansanm avèk B13 Dan Kanni. Jan ke nou sot tande B13 Dan Kanni ap lage sou track lan la, se ke li vrèman fache, li vrèman konteste paske yo di ke li ap kopye Bourik de Latalay. Kòman m fè gen vwa m yo di m ap kopye yo mete m anfas on nèg mwen ka domine. Youn nan rezon ki koz ke yo di B13 Dan Kanni li kopye Bourik de Latalay, se paske Bourik de Latalay te pèse avan. E B13 Dan Kanni vrèman fache pou sa paske li fè konnen ke li menm li gen talan e li ka menm domine Bourik de Latalay. E nou gen Bourik de Latalay menm ki di ke li se papa drill la e li enpoze l nan endistri an nèt ale. Wè si Poutine prezidan Ayiti, zam mwen t ap bò bounda m nèt. Ha, t ap filme moun nan tablèt, moun t ap pran bil ba tèt fizye moun nan twalèt. Wè, wè Josi jan je avil, kite mas pase pou m tiye l an avril. Nou konn bourik ka tou fè l nan machin, pran mezi vyann nan kò l pou n pase l nan farin. Aprè sa ou sot tande la, èske w ap asepte kounya ke Bourik de Latalay se li menm ki papa drill la vrèman? Anpil moun renmen Bourik de Latalay pou fason ke li enpoze l sou beat yo. Men si ke mwen t ap fè klasman yon drill an Ayiti, mwen pa t ap pran Bourik de Latalay an premye. Ni ke mwen pa t ap mete Bourik de Latalay nan ke tou. Paske misye se yonn nan nèg ki te premye eklate mouvman sa an Ayiti. Si n ap site moun ki pi byen fè drill an Ayiti, nou p ap pa pran Bourik de Latalay menm. E nou genyen lòt driller ankò ki byen fè drill lan, tankou B13 Dan Kanni se yon nèg ki vrèman fò, e nou gen King Street tou, se yon nèg ki vrèman popilè nan mouvman drill la. San ke nou p ap bliye Izo 5 segonn. Menm si misye se yon nèg ki vrèman fè krim nan peyi an, men li se yon driller ayisyen. Videyo sa nou te plis pote l pou ou, se jis pou n te kapab fè w remake nan dènye mizik ke Izo te soti an, kijan ke li frape anpil nèg nan mizik lan. Nan mwa ki sot pase yo la, te gen yon sèl bagay ki t ap fè bri, ki se A midi tapan fò revanch lan fèt. A midi tapan fò revanch lan fèt. Pa, a midi tapan fò revanch lan fèt. Ki kè m t ap gen wè frè m mouri devan m. Pou revanj anba nan bal kawoutchou. Rache l boule l epi ba l kawoutchou. Lè w panse sa fini se lè sa m vin pi gran. Donk touni pye atè epi n pa pè. E Izo 5 segonn pa t kanpe konsa, li te bay nèg yo repons. Li te di ke revanj lan li p ap fasil vrèman pou youn nan nèg yo. M fè Agwe rele Tokyo, m tou fè pase Junior. Game nan pa gen trèt ladan, nou wè jan revanj lan fò. Nou konn Izo tribò pa bò.